Ok, nou sou Wake Up TV, nou gen yon bèl demwazèl ansanm avè nou, li menm li pral prezante nou, se menm moun Fondasyon Superstar FC. Madam, kapab prezante nou? Non pa m se Pierre Love Benjina, mwen menm se sekretè Fondasyon Superstar FC. Bon, m di mèsi a tou a Wake Up TV tou ki envite m nan show a jodi a pou nou ka plis bay yon ide pi espesyal de chanpyona a. Bon, e mwen menm se jèn k ap evolye nan katye a, ki sa di nan katye mwen, presizeman Galman Dip la. E nou, staff Superstar, nou te eseye mete tèt an nou ansanm, nou te chita ansanm pou nou te kapab eseye konprann kijan nou ka ede kòmsi moun ki nan nesesite. Nou te wè nou ase, nou pa gen ase de mwayen, nou di ok, n ap mete yon aktivite sou pye, ki ta va di ke aktivite sa, n ap sere kòb sa pou si an ka ou lòt ane, nou ka ede yon 3, 4, 5 timoun ale lekòl. Se sa. Se yon bèl inisyativ. E kòm chanpyona an ap dewoule, ou se sèl grenn fi ki nan komite a oubyen gen lòt? Oh, nou 3 ki nan komite a, men jis avan gen lòt moun yo gen dwa pa prezan, men jodi a nan reyinyon se mwen menm sèl ki te prezan. Bon. Raple nou non ankò? Mwen menm se Pierre Love Benjina. Ok, Benjina, donk nou remèsye w, nou pa ka kenbe w anpil. Se te yon plezi, Wake Up TV te kontan ou nan mikwo l. Mèsi. Ok, fan Wake Up TV yo, nou gen nan mikwo nou la youn nan manm Superstar FC yo ki pral prezante nou. Silvouplè, ou kapab prezante Wake Up TV? Bonswa Wake Up TV e tout oditè ki branche nou nan lè sa la. Non pa m se Robinson Dorvil, Bruny pou lèzami. Bruny, ou kapab ban nou fonksyon nan Superstar oubyen pa nesesè? Fonksyon m nan Superstar, mwen menm se yon ansyen jwè, ansyen kapitèn ekip la e aktyèlman se asistan coach anndan ekip foutbòl ansanm avèk Lesly Eugène di Diabolo. Kòm ou konnen Diabolo li fè pi gran wout pase w, men ou menm ki entansyon, ou gen pwojè avanse tou? Wi, m gen pwojè avanse paske rèv mwen se rejwenn foutbòl ki te gen nan zòn nan, tankou ansyen jwè ki te konn ap jwe lè m te konn ap gade yo, m te konn ap viv yo, tankou Idéric, Périclès Jean Joseph, Fanto Charles, e Michel-Ange Paul, mwen menm ki te konn ap jwe tou. E se rèv nou sa pou nou pran ti jèn yo, refòme yon lòt ekip ankò pou Superstar pa nan al pede achte etranje deyò, depanse yon pakèt lajan lè yo vin jwe, yo pa satisfè nou vre, jan ke nou menm jwè lokal yo te konn jwe, se pa menm pèfòmans la nou jwenn, menm gou ki te gen lontan an, e n ap travay arachpye pou nou pote yon lòt chanjman nan foutbòl la avèk ti jèn ki gen nan katye a, nou oblije pase pran yo, nou mete fondasyon an sou pye pou sa. Sa vle di nan fondasyon an, li gen grenn jwè k ap soti ladan l pou vin nan entegre Superstar Club la. Wi, se rèv nou sa menm, se fòme jèn yo pou entegre Superstar e poukwa pou ASC FICA Real kapab jwenn jwè pou yo jwe chanpyona a nan jan sa te konn ye lontan, paske katye Mawon se basyon foutbòl nasyonal la. Èske nou panse pou medam yo tou? Èske n ap gen fi k ap soti anndan? Wi, sa deja fèt, nou gen yon gwoup jèn fi ki la k ap antrene, se fòmasyon. Nou gen kèk jwè, ansyen jwè tankou mwen menm Jean Jean ki pral pran fòmasyon nan men John Sévère e coach Maxime Auguste. Ebyen coach, nou pap ka kenbe w anpil. Se te nou di w mèsi, Wake Up TV remèsye w. Se mwen menm pou ki ta remèsye Wake Up pou gwo sèvis sa w ap fè la, w ap ban nou la a, anndan seksyon kominal la. Mèsi bokou.